Bonjour, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, se Juline and Fody ki antre lakay nou. Jodi a mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a se Milova ki pral bloke tout chanèl ki pran videyo l yo, ki pran epizòd li yo mete sou chanèl yo. Avan mwen antre nan videyo a, m ap mande w si w poko abòne, sa w ap tann beb? E yon gran mèsi avèk chak moun ki abòne a chanèl la, ou menm ki toujou gade videyo m yo, mèsi, mèsi. Kontinye abòne, pataje, like epi kòmante. Vin tande kijan Milova sou non aktris yo. E moun tou k ap pran videyo sou chanèl mwen pou yo poste sou chanèl pa yo. Ok, m p ap vin di, m pa vin di yon pakèt bagay. M ap jis fè yon avètisman paske gen moun ki p ap avèti nou ditou. Konn sa y ap fè, y ap jis moute epi yo delete chanèl nou an dwat. Mwen menm, m pran san m, malgre m ap sòti, m pran tan m, mwen chita pou m fè videyo a pou mwen anonse nou ke yon pwochèn fwa, nou refè m sa yo ankò, mwen p ap ba nou manti, mwen p ap resevwa apèl, mwen p ap pran priyè, mwen p ap pran amèn. Paske, ban m di w, imagine toi m gen feyton Les Sœurs Rivales, mwen peye reyalizatè, mwen chita mwen ekri feyton an, m ap depanse lajan pou m ap peye moto pou m reyalize l. Imagine toi on moun, chak lè m lage l, si m lage l a midi, a inè li disponib sou chanèl yon lòt moun. Mwen menm li vin pa nan avantaj mwen. 1, li enpeche chanèl mwen mache, e 2, li enpeche feyton an mache jan pou l ta mache a. Paske nòmalman depi on pòsyon gade l sou chanèl ou a, on pòsyon ki sou chanèl mwen an gade l, moun nan p ap janm vin enterese regade l sou chanèl mwen ankò. Maten an gen yon moun ki voye yon link ban mwen, lè m moute sou link lan, m ap gade pou m wè de 1 a 16 Les Sœurs Rivales sou yon chanèl. Non sèlman li poste l a tout mizik lan, li poste l jan m lage l la, li poste l jan li a, li poste l a tout mizik lan, li pa chanje anyen ladan, li jis load li, li met pib sou li, li poste l sou chanèl li. Imajine w yè e maten mwen lage yon epizòd 16, li pa gen 2 zè de tan li gentan disponib sou chanèl yon lòt moun. Imajine w se bak w ap fè m fè, imajine w se chanèl mwen w ap fè fè bak, ou enpeche chanèl mwen mache. Paske si ke ou te gen lide nan tèt ou pou te kreye yon chanèl YouTube, paske tout bagay yo se sou plan yo fèt, ok? Ou gen ide pou fè yon chanèl YouTube, ok, m ka konprann ou fin fè chanèl YouTube ou. Men fòk ou gentan panse kisa w pral mete sou chanèl YouTube lan tou, kisa ke ou pral fè, kisa w pral chache fè pou w mete sou chanèl YouTube lan pou ou satisfè fanatik pa w yo pou fè chanèl YouTube ou mache. Ou pa bezwen, ou pa sipoze itilize afè pa m ke mwen redi fè. Ou menm w ap bloke m epi ou menm pou afè pa w mache. Paske nòmalman feyton an li nenpòt 3 ke sou chanèl li a, epi feyton pa m nan 1 è de tan, m poste yon feyton, ou pran l ou poste l sou chanèl ou a, li gentan nan, gen 3000 konbyen moun ki gade l, e nenpòt prèske 900 konbyen kòmantè. Feyton an pa pou ou. Feyton an pa pou ou, m ap gade ma seule et unique fille, moun nan poste de 1 a dènye epizòd mwen rive a. Mezanmi li pa bon. Si w te gen ide pou te fè chanèl YouTube pa w, depi w te gentan fè yon chanèl YouTube, se paske w te konnen kisa w ta pral mete sou li. Ok? Se paske w te gentan konnen kisa w ta pral mete sou li ki fè w te kreye chanèl YouTube pa w. Mwen fè videyo sa pou mwen avèti tout moun k ap pran videyo m sou chanèl pa m, feyton m sou chanèl pa m pou mete sou chanèl yo. Ayisyen gen yon pwoblèm. Yo vini yo joure w, kou w reponn yo, yo di w malelve. Yo foure dwèt nan je w, ou foure dwèt nan je pa yo tou, yo di w pa bon moun. Men mwen menm mwen fè sa ki pi nesesè lan. M fè yon videyo. Tout chanèl YouTube k ap pran videyo m, k ap poste sou pa yo, k ap pran feyton m, k ap poste sou pa yo. Jodi a videyo sa m avèti nou la avè l. Ou wè, nenpòt lè w wè m ap bay Weekend sa, m ap bay tout rès semèn sa. Lòt semèn k ap vini, mwen p ap ba nou manti, m pral delete chanèl tankou se loko. Dayè se pa mwen k ap delete yo, se manager a k ap delete yo. Jodi a mwen mande padon pou nou. Mwen di m ap fè yon videyo, m ap avèti yo avan. Paske nòmalman, si w gen yon chanèl YouTube ki gentan gen 10 000, ki gentan gen 1000, 2000 abòne, epi w vin ou poste yon feyton, epi tou m vini m delete chanèl YouTube ou an, Wi m pap delete li paske mwen m pa konn anyen nan YouTube se m gon manager. Manager m nan vini li ranke ekri YouTube li delete videyo a. Epi ou pral rekòmanse a zewo. Ou pral rekòmanse a zewo. Aprè ou fin gade videyo sa, tout feyton m ki sou chanèl ou delete li. Paske apati de lundi si Dieu veut, Manager a ap delete mezi chanèl ki mete videyo m paske YouTube bay aksè a. Depi videyo a se pou mwen li ye, li sou chanèl lòt moun avèk link paw la sèlman, li m ap ka fè sa m vle ansanm avèl paske videyo a rele m pa m gon bagay ki rele dwa dotè. Videyo a se videyo pa m li ye. Ok? Sa vle di mwen pap gen kè pou mwen nan pèdi chanèl nou konsa. Mwen avèti nou. M pa gen pwoblèm avèk moun ki pran feyton m yo, ki koupe l, ki eksplike feyton an. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men mwen gen pwoblèm ansanm avèk nenpòt 7 chanèl jodi a ki gen Les Sœurs Rivales, Ma Seule et Unique Fille, Se Fòt ou Manman. Mezanmi li pa posib. Li pa posib, sa pa bon pou nou ap fè. Sa sèlman mwen vin di nou. Mwen avèti nou paske nòmalman mwen prèske avèk 100 000 abòne. Mwen pap kite YouTube vin delete channel mwen ni pou m pa resevwa plak mwen pou whatever moun li ye a. Paske YouTube gen prensip. Si l ap gade, lè m fin a 100 000 abòne li pral analize li wè mezi mezi lè sè rival sou nenpòt 5, 6, 7 channel. Se mwen l ap pini, li pap pini pèsòn moun. L ap jis vini li delete channel mwen an, oswa li sanksyone m, oswa m fè nenpòt 2, 3, 4, 5 mwa, 6 mwa, 7, 8 mwa, m pa janm jwenn plak mwen, oswa li jis vini, li dezaktive monetizasyon m yo, epi tou mwen menm m ap nan cho pou kont pa m. Gen moun ki p ap di nou anyen k ap ranke nan e wè n ap wè channel nou an delete. Ok, m ap mande nou please, silvouplè, moun ki gen feyton m yo sou channel li de 1 nan 16, de 1 nan 20, whatever, konbyen li ye a. Ou te mèt te gon grenn epizòd. Retire l, paske chak moun ki jwenn yon link, li voye yo ban mwen, mwen m ap jis moute, m ap voye link lan bay manager, epi manager menm ap aji. Lè sa mwen pou ryen. M pa gen pwoblèm, ou pran videyo a, ou koupe l, ou eksplike an 5, 6 minit, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Gen plizyè moun ki fè l, mwen pa di yo anyen. E lè w pran tout feyton ou mete l de 1 a 16, m lage yon epizòd maten, epizòd la pa fè yap ou gentan mete l sou chanèl ou, se kwa listwa? Ebyen feyton sa se pou ou l ye, sa vle di m ap travay pou ou, m manke lage l epi ou menm ou mete l sou chanèl ou? Ou mete l sou chanèl ou, imajine w? Èske w imajine w? Lè m manke lage yon feyton, l pa gen inè de tan ou pran l ou poste l sou chanèl pa w. Sa vle di m ap travay avè w, m manke lage l pou ou epi ou menm ou pran l ou mete l sou chanèl pa w. Epi atansyon ansanm avèk moun, silvouplè, ki bezwen konn vi prive m, kiyès ki mennaj mwen, k ap ban m dènye dimansyon, k ap ban m MK, k ap ban m 10, k ap ban m dat. Silvouplè, arèt. Silvouplè, vi prive m regade m. Lè m deside poste mennaj mwen, lè m deside di men kiyès ki mennaj mwen m ap poste l. Sispann foure zo nan kalalou pou n ap bezwen konn kiyès ki mennaj nou. Nou bezwen chanèl nou mache, n ap fè manti sou Anabèl, n ap fè manti sou mwen, n ap fè dis, n ap fè dat. Mezanmi li pa bon, fòk nou sispann bay manti sou nou. Dènyèman m wè yon fi k fè yon videyo k ap di konsa Anabèl a MK, men sesi men sela, li gen prèv ki sur Anabèl sesi, MK bat Anabèl, MK sesi, MK sela. Lè w ap fè videyo sa, bouch ou pa tranble? Bon èske bouch ou pa tranble lè w ap fè yon videyo konsa pou w ap bay yon manti konsa? Hein? Èske bouch nou pa tranble? Mezanmi avan nou kreye yon chanèl YouTube, gentan gon bi konn poukisa n ap fè l e konn kisa n pral mete sou li. Mwen di nou sa deja, chanèl YouTube mwen se pa mwen ki jere l, mwen pa konn anyen ladan l. Jiska mande padon pou yon moun. Gen yon moun ki te poste prèske tout se fòt yon manman, nou te kon di MK, nou te ba moun sa yon bonbon. Ebyen moun sa jiska prezan l kole nan kò m, manadjè a pa vle fè anyen pou li, li jis pa ka monetize jiska prezan. Ou menm ki pa ta renmen malè sa rive w, silvouplè m priye w an gras. M priye w an gras, m priye w an gras paske fè yon chanèl YouTube menm gen menm 20 abòne ladan se kèlke choz kanmenm. Eli, enben cheri doudou, apati de lundi jiska vendredi si Dieu veut, manadjè m nan ap fè yon lavaj ki trè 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 serye. E moun k ap fè videyo m k ap di men mennaj Milova, men sesi, men sela, men selòt. Bon, depi m gen imaj mwen nan yon bagay ki pale negatif de mwen, m ap ba moun nan yon bobo epi m fini ansanm avèk sa. Sa m t ap di mèsi. Epi kòmantè ki negatif ki pral vin anba videyo m yo, jis veye nou paske m ap bloke nou pou n al kreye yon lòt chanèl YouTube. Mèsi.